Bonswa, non pa nou se Casimir Junior, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Pafwa w ap poze tèt ou kesyon, m bezwen satisfè. Gen anpil moun nan vi an, ann di moun nan te leve andeyò nan yon lye ki rekile, li di bon, m santi andeyò a bay mouvman rete nan mòn nan pa fin bon mwen twòp, m bezwen fè yon pike pou pi devan. Pafwa si ou te, ann di ou te rete yon zòn rekile andeyò, ou di bon, ban m antre nan vil la. Se vre ou fin antre nan vil kote ou rete a. Sepandan, bagay yo pa osi woz pou ou jan w te expect la. Ou reflechi toujou, ou di bon, kòm m wè vil la pa tèlman fin twò kòdjòm pou mwen, ban m eseye antre nan kapital la pito. Kapital la m panse, kapital la kote ki gen moun eklere, kote ou ka plis bat zèl ou, ban m antre Pòtoprens. Pou m gade omwen si sa m ap chache nan vi m nan m ka jwenn li. Ou antre andeyò, ou soti kite andeyò, ou antre nan vil la, apre sa ou pase, ou antre Pòtoprens. Lè ou rive Pòtoprens, se vre pa gen twòp mòn Pòtoprens, men sepandan, ou pral kwaze avèk bagay ke ou pa t konn abitye tande. Lè w te andeyò, ou te konn abitye tande avèk bri zwazo, men kounye a ou pral tande bri katouch k ap tire nan tèt ou tout jounen. Ou pral tande deblozay k ap pete, ou pral tande moun sou moun, chalè nan kò w, bandi nan kò w, kidnaping nan kò w, tèt chaje. Ou di bon, jan m ye la, jan m santi m pa byen la, sèl kout kat m genyen, m oblije kite peyi a, qu'il pleuve qu'il tonne. Ou chache yon viza kèlkonk, ou lage kò w an Repiblik Dominikèn. Pandan w rive an Repiblik Dominikèn, ou di bon, la, omwen, si m rive anba zèl dominiken, m ap santi m yon ti jan miyò. Se vre ou pa tande katouch ankò, men sepandan, gon bagay ki rele imigrasyon, lage de gidon nan kò ayisyen. Imigrasyon ap kouri dèyè w kounya, y ap mande w sedoula, y ap mande w papye, e w pa genyen yo. Tèt chaje nan kò w pi rèd, satisfaksyon ke w ap chache a ou still pa ka jwenn li. Bon, ou di bon, nan kout kat sa a, m santi Sendomeng lan yon ti jan cho pou mwen, ban m lage kò m Chili. M lage kò m Chili, se vre ou fin lage kò w Chili, w ap travay, gen ti aktivite, e yo peye w yon ti kras pa rapò avèk kote w te ye a, men gen yon lòt pwoblèm, ou soufri azma, ou soufri tous, fredi ap krake w, e ou konnen fredi Chili pa nan jwèt ak moun, se vre, e pa gen imigrasyon k ap anmède w twòp Chili, men sepandan, fredi a ap anmède w, li fè w di bon, fò w kite Chili, ou oblije di bon, m oblije lage kò m yon lòt kote. Pafwa, anpil nan nou di bon, m dakò pran wout lan, m ap riske vi m no matter what. Sa k rive m, m pa pè pou m pase nan forè Darien pou m di m ap antre Etazini kanmenm. Paske m toujou tande yo di, c'est un pays où coule le lait et le miel, ki rele peyi Etazini. Se yon peyi kote Bondye desann chak vandredi ladan l. Peyi sa m ap antre ladan l kanmenm ki rele Etazini. Ou pase nan 11 oubyen 12 peyi, ou travèse fwontyè, ou pase pa Meksik, ou tonbe Etazini. Se vre lè w rive Etazini, kondisyon w vin amelyore, ou ka manje pi fasil, ou pa tande twòp bri katouch, men gon lòt pwoblèm, gon bagay ki rele bil ki kòmanse ap gade w nan je tout jounen, depi w pa gen kòb pou peye bil, tèt chaje nan kò w, e mande Bondye padon, ou mal, si w mal tonbe, ou desann nan yon move kote, ou gen tristès nan kò w, ou still pa ka satisfè. Gon bagay w ap chèche ki rele satisfaksyon. Gon bagay mwen menm avè w n ap chèche ki rele satisfaksyon. Ou bezwen ta satisfè nan vi w. Lè w gade vi w, lè w gade tout sa w genyen, malgre w travay di, tout sa yo di w fè nan sosyete a, yo di w al lekòl ou fè l, tout sa w bezwen yo di w fè l, yo di w marye, yo di w, gen anpil nan nou di, mwen menm, satisfaksyon pa m, jou m marye, a, m ap satisfè kanmenm. E vre, Bondye fè w gras, ou gen dwa jwenn ti pouchon an, oubyen ou jwenn ti zanj lan, ou fin jwenn li, se vre! Aprè kèlke tan, sa w te panse a, se pa sa. Si w betize menm, li ka menm koz lanmò w menm. Frè m, sè m, satisfaksyon reyèl n ap chèche a, ou still pa ka jwenn li. Lè yo defini mo satisfaksyon, kisa satisfaksyon ye menm egzakteman? Paske tout moun ta renmen satisfè, tout moun ta renmen viv nan byennèt, tout moun ta renmen viv yon jan pou fè, pou byen. Lè w gade, an nou gade tradiksyon sa a, li di, satisfaksyon sa l ye? Se yon bezwen, yon dezi, yon demand. An di action de satisfaire un besoin. Nou bezwen gen lajan, nou bezwen gen plezi, nou bezwen gen tout sa n ap chèche nan vi a, nou bezwen gen yo. Men, an reyalite, yo pa satisfè nou vre. An nou gade ki kote nou ka jwenn yon bon satisfaksyon. Vrèman satisfaksyon ke n ap chèche a, li pa lòt kote. Li twouve nan Jezikri. Lè nou gade yon pasaj nan Lik chapitre 12 le vèsè 15, ann gade sa pawòl Bondye di. Li di, Gardez-vous avec soin de toute soif de posséder, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens, même s'il est en abondance. Menm si ou ta gen tout sa ou posede sou latè, pa gen anyen ki ka satisfè w. Sèl sa ki ka satisfè w tout bon, se la présence de Dieu dans la vie. Gen yon otè ki ale pli lwen, li di, tout lavi mwen, mwen t ap chèche yon bagay pou satisfè m. Tout sa m t ap rasanble pa t fè anyen pou nanm mwen, paske nanm mwen te toujou grangou. E l ale pli lwen di, Alelouya, mwen jwenn Jezi, ke lontan nanm mwen chèche. Jezi satisfè tout kè m, ke pa san li mwen sove. M vin di w frè m ak sè m dan le Seyè k ap koute m atravè lemonn, daprè tout eksperyans ou fin fè nan vi an, w ap chèche yon satisfaksyon pou vi w, pou nanm ou, pou lavi w, ou santi gen yon bagay ki manke nan vi w. M vin di w sa li ye, li pa lòt, se la présence de Dieu dans ta vie ke w manke. M vin di w, sèl moun ki ka konble vid sa a, Satisfaksyon sa a ke w ap chèche a, li pa rele lòt, li rele Jezikri e Jezikri sèl. Jezikri di nan pawòl li, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. E moun ki kapab konble vid sa a, ki fè w pa ka satisfè sa a, paske tout sa w fè deja nan vi w pou w wè si w ka satisfè, ou wè still ou pa ka satisfè. Yo te mande w pou w vwayaje, ou fè tout sa yo te mande w, ou pase nan tout peyi sa yo pou w vwayaje, ou al nan tout peyi du mond, ou still pa ka satisfè. Yo mande w pou marye, ou marye, ou still pa ka satisfè, ou toujou gon swaf, ou toujou gon bagay ke w santi w manke, li pa lòt, ou bezwen Jezikri nan lavi w. Sèl moun ki ka satisfè dezi sa ke mwen menm avè w nou genyen an, swaf sa ki pa ka satisfè sa a, li rele Jezikri de Nazarèt. M ap ankouraje w ou menm k ap tande m ki poko bay Jezikri lavi w. M ap ankouraje w pou m vin di w Jezikri renmen w. Li vle satisfè lavi w, nanm sa. Paske youn nan bagay ou pa inyore, se rezon ki fè mwen menm santi ke ou, mwen menm avè w nou pa ka satisfè a, se paske nou se yon èt tripatit. Sa vle di nou gen 3 pati, nou gen lespri, lam e lekò. Se vre kò a ka gen manje pou l manje, men nanm nan, li bezwen yon lòt nouriti ki se la parole de Dieu, li bezwen la présence de Dieu ki pou rann li efikas, pou rann li byen. Paske Bib la di, lòm pa viv sèlman avèk pen, men de tout pawòl ki sò de la bouche de Dieu. Mwen menm avè w, ou bezwen Jezi. Si w bezwen, ou poko bay Jezikri lavi w, ou menm k ap tande m, ou bezwen bay Jezikri lavi w. Mwen vin di w, Jezi renmen w. Li vle ba w lavi. Asepte Jezikri se menm jan avèk ABC. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. Ka Bib la di, tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. B, believe, kwè. Sèl moun ki ka sove w, li rele Jezikri e Jezikri sèl. C, ou bezwen konfese avèk bouch ou ke Jezikri se li ki Senyè a, Jezikri se li ki Sovè a, Jezikri se li ki ka sove w. N ap ankouraje w, bay Jezikri lavi w. Satisfaksyon reyèl n ap chèche a, li pa twouve lòt kote, sèlman nan Jezi, nan Jezikri e Jezikri sèl. Non pa m se Frè Casimir. Si w poko bay Jezikri lavi w, n ap ankouraje w fè sa. Se te zanmi pa w, frè w, Dunes Casimir. Ke Bondye beni w.